Loraj yo monte, loraj monte, l ap pase avè w anlè byen wo. Papa w gen kontwòl sou maladi yo. Rete dousman, konnen l an chay. Rete dousman, konnen l an chay. Wi, lè vag yo monte, loraj gwonde. Lè vag yo ap monte, kout zeklè yo ap pase. Lè vag yo monte, van yo ap vante. Amèn. Van yo ap vante, Jezi nan bak la. Lè Jezi nan bak la, amèn, kannòt la, li p ap chavire. Se sa k fè m di w, lè vag yo monte, loraj gwonde, se papa w ki gen kontwòl sou maladi yo. Se papa w ki gen kontwòl sou tanpèt yo. Amèn. Glwa a Dye. Ou menm nan moman sa, amèn, amèn, mwen santi w ap viv an yon detrès. Mwen santi, o, ou di ou pa wè espwa ankò. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba, ou just lage. Ou pa bezwen lage, pa lage kò w. Gen yon moun ki ka ba w espwa. Gen yon moun ou ka rele nan moman sa, se Jezi de Nazarèt. Nan pwoblèm yo, nan touman yo, nan maladi yo, nan tèt chaje yo, nan pèsekisyon yo. Jezi reyèl, Jezi kapab, Jezi pa gen anyen li pa ka fè nan moman sa. Gen yon pandemi k ap travèse lemonn antye. Gen tout moun k ap di e kote maladi sa sòti. Genyen k ap di èske se tan an ki akonpli? Èske se lafen dimonn ki rive? Wi, ou menm k ap di èske se lafen dimonn ki rive, mwen mande w prepare w. Prepare w nan moman sa. Prepare w nan lè sa. Pandemik agoch adwat. Kounye a se yon kesyon tout moun se yon baboukèt. Lontan ou konn ap wè baboukèt yo mete l nan bouch. Lè yon bèt ou genyen li sovaj, lè w monte bèt la, bèt la ap kouri, amèn, ou mete yon baboukèt pou ka kontwole l. Ebyen lemonn antye lè w ap gade nan moman sa, tout moun gen yon baboukèt. Tout moun gen yon perèz. Ou menm ki gen perèz nan moman sa, fikse zye w, gade syèl la. Gade konbyen mwa maladi pandemik sa kòmanse, ou la toujou. Si w pa nan mòg nan moman sa, leve men w anlè, di beniswa Letènèl. Nan lè sa, si w pa kouche sou kabann lopital, leve men w anlè, di beniswa Letènèl. Se pa pi bon ou pi bon pase lòt yo ki kitan vwayaje deja. Se pa pi bon ou pi bon pase lòt yo ki kitan ale deja. E ou menm tou, si ou poko fè lapè an avèk Seyè a, mwen envite w, mwen envite w nan lè sa. Mwen envite w nan lè sa. Ou pa bezwen pè. Lontan, teknoloji an, li avanse. Ou k ap gade m nan moman sa, m ka lemonn antye. Se sa k fè ou menm mwen envite w nan lè sa. Ou pa wè menm jan ansanm avèk zwazo yo, lè zwazo yo ap vole, gloire à Dieu, lè zwazo a li sou yon fèy bwa, se pa apui li pran sou fèy bwa, se paske li gen apui nan zèl la. Si zwazo a pa t gen apui nan zèl li, li pa t ap janm monte pyebwa. Paske vole sou pyebwa, paske pyebwa a, lè l, li ka sot tonbe. Ebyen ou menm, chèche yon moun nan zòn kote w ye a, rele yon moun nan zòn kote w ye a. Si twonpèt la te ka sone, ki gran jou jou sa va ye si w pa ta genyen Jezi nan lavi w? Si w pa gen Jezi nan lavi w ou menm jèn gason, si w pa gen Jezi nan lavi w ou menm jèn fi, ki kote ou va ye? Nan yon mond kè lòm mechan, nan yon mond kè lòm vin di, lè w gade lontan yon moun, lè gen yon moun mouri, ou wè kijan sa li santi l tris. Lè yon moun mouri, ou wè moun sa li santi li pa gen kote menm bouch li, gou manje soti nan bouch li. Men ou menm gen moun nan, li gen zam nan, li rale li kill. L ap tiye. Men li pa janm konnen gen yon Bondye. L ap detwi pitit Bondye. Li pa janm konnen si gen yon Bondye. Men gen yon moun k ap veye w. Gen yon mèt k ap veye w. Gen yon mèt k ap gade w. Mwen vin di w ou menm, kèlkeswa sa w ap fè, Jezi, Jezi ap tann ou. Jezi ap rele w. Kèlkeswa jan w ye, mwen menm avè w, nou gen dwa fin fè yon bagay, lòm ap kritike nou. Mwen menm avè w, nou gen dwa fin fè yon bagay kèlkonk. Depi nou pase y ap di wi men entèl, men Jezi, lè w vin jwenn Jezi, li lave w, li blanchi w, li foubi w. Se sa k fè, mwen envite w, Rele yon moun non, pran telefòn ou. Si w pa ta gen minit sou telefòn nan, rele yon moun, pase kay yon moun nan moman sa. Bondye fidèl, Bondye reyèl. Oh alelouya nan moman sa, ou menm ki gen maladi a nan moman sa, mwen vin di w pandan w nan twou a, ou santi w nan twou a, amèn. Oh alelouya gloire à Dieu, pa gen moun ki pase wè w, Pa gen moun ki vin wè w, pa gen moun ki rele w. Alelouya! Pandan w nan twou a, amèn. Mwen vin di w souke kò w, chak lapriyè, lè y ap lonmen non w, souke kò w, souke kò w nan maladi a, souke kò w nan pèsekisyon an, souke kò w nan tèt chaje a. Chak souke ou souke kò w, jiskaske ou va monte. O wi, w a leve men w anlè pou di beni swa Letènèl. W a leve men w anlè, w a di gen Bondye. W a leve men w anlè, w a di wi, se Bondye m nan ki Bondye. Lè m reyalize. E kretyen, sa k ap pase nan monn sa a, sa se pa anyen l ye. Sa k ap pase atravè lemonn, sa se pa anyen. Sa se twokèt la, chay la, li dèyè. Pandan nan jou sa yo k sot pase la, m t ap mande Bondye sa k ap pase yo, maladi pandemik sa, pandan m chita la, se la m toujou ap chante, se la m toujou ap priye, se la m toujou pafwa m fè jèn mwen, se la m toujou ap leve tout moun nan lemonn antye, m ap priye pou yo. Epi pandan m chita, epi m santi m ap di Letènèl, m ap pale ak papa m, lè w pale ak papa w li tande, ou gen dwa pale avèk yon moun la, li pa janm gade w, men Bondye sa se yon Bondye ki rapid. Se menm jan moun ki gen cash app yo, ou voye yon lajan labank banm, enben se menm jan sa. Lè Letènèl, lè w rele Yawe a, li parèt sou ou imedyatman. M t ap rele l, m t ap di, montre m pandemik sa. Pandan m te chita la, ou pa konn wè lè w grangou, ou baye. Lè w baye epi w wè yon pakèt ti bagay devan w, yon pakèt ti yanyan yanyan. Lè m gade pandan m chita la, m kouvri, m di, waw! Se konsa l ye la. M di Letènèl gras. M ap leve men m ap di gras Seyè gras. M di pandan m ap pale la si m ouvri bouch mwen, anpil bagay sa ka antre nan bouch mwen. Se wè pou ta wè bagay sa. Pandan m ap di gras, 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 gras Letènèl pou pèp ou a. Gras Letènèl. Nou konnen nou fè yon pakèt bagay devan zye w. Gras, gras, gras Seyè. O wi, Jezi te tande m. Se pa pi bon m pi bon pase w. Li te fè m wè jan bagay la ye. Epi lè m gade m wè l ap diminye. Lè l ap diminye, pandan l ap diminye, m ap leve men m anlè. M ap di mèsi Seyè. Wi se ou menm ki Bondye. Se ou menm ki Bondye. Gon lè n ap chèche maladi yo, nou pa pran yo ankò. Gen lè n ap chèche, nou pa pran yo ankò. Gen lè n ap chèche pèsekisyon yo, nou pa pran yo ankò. Gen lè n ap chèche pale mal yo, nou pa pran yo ankò. Gen lè n ap chèche lavi di yo, p ap wè l ankò. Se sa k fè mwen envite w nan lè sa. Ou menm jèn gason, gen anpil jèn gason ki pase pa lamò, si w pa gen Jezi nan lavi w, kote w ye? Amèn. Gen anpil jèn fi k ap pase pa lamò san Jezi. Lè yo etire w, yo ka kale w, yo fè w pase mizè. Pafwa w pa konn lave, yo mete w nan lave. Pafwa w pa konn bale, yo fè w bale. Pafwa w pa konn travay nan jaden, yo fè w travay nan jaden. Ki jou jou sa va ye, si w pa asèpte Jezi? Ki jou jou sa va ye? O, alelouya! Pafwa gen moun k ap pale, yo di pa gen zonbi nan simetyè ankò. Wi, mwen vin di w, wi, gen zonbi. Lè w gen Jezi nan lavi w, se pa moun k ap woule m de bò, se pa moun k ap gaye pay, se pa moun, o, alelouya, k ap jwe nan levanjil. Men gen moun tout bon nan levanjil. Gen sèvant de Dye, gen sèvitè Bondye tout bon. Se Bondye, lè l ap vini, li p ap vin chèche bishop, li p ap vin chèche moun ki gen kòd, l ap vin chèche moun ki fè lapè ansanm avè l. Se sa k fè li di konsa, Venez, vous tous, ou menm ki chaje, se pa mari k ka bay repo, ou menm ki chaje nan lè sa, pitit pa ka ba w repo, men moun ki bay repo a, li rele Jezi de Nazarèt. Enben, se sa k fè m envite w nan lè sa. Rele non! Rele, rele! Jèn fi rele, madan marye, mesye marye, lajenès. Amèn. Gloire à Dieu, mèsi Seyè. Mèsi Jezi, mèsi Seyè. Amèn. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus. Ke Bondye ansanm avè w nan lè sa. Ke Bondye pase avè w, ou menm ki dekouraje. Ke Bondye ba w touche. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Ou menm k ap gade m nan lè sa. Abòne avèk chanèl la. Subscribe. Subscribe. Ou menm ankò k ap gade m nan lè sa, subscribilte a mi canal YouTube Paul Favol. Mèsi, mèsi, mèsi.